Lè m te ekri, si m mande w kilè w wè m, m pa menm kwè w ap sonje. Di m non, sa k ap pase w? Anyen. Men, zanmi yo k ap pran tèt ou oswa gen kèk lòt nèg sou mwen? Non, m pa gen lòt nèg. Se nou menm Pòtoprens sa yo, m konnen de tan twa moman la, m gade m wè w nan men lòt nèg, men m pa kache di w m t ap tiye w tou isit. Alò kisa w t ap tiye m nan? Hein? Ah, ou t ap konnen. Ou pa vle di m anyen nan sa w ap fè, tout bagay ou mete zanmi, zanmi fi. Atansyon a bagay zanmi fi sa kounye a. Ti wè nan pou mennen nan lari avè w pou fanm pa di m ou se mennaj la. Kisa w t ap fè? Hein? Oh! Sa, m retire kò m, tankou mizik lan di, si yo pa vle fè l a twa, m retire kò m. Oh, m pral ale, m pral nan travay mwen. Ok. Bon, Kòmsi ou pa menm granmoun ou pa menm bon menm cheri. Travay byen chè. Ou avèk Richard toujou? M panse se t on... Poko, ou avèk Richard toujou? Richard gen machin? Non, li pa gen machin. Men se pa grav. Poko, kòman l fè vin la? Bòs li pran? M kwè. Se t on taksi ki depoze m la isi. Ban m di w, fanm yo Ayiti, pa vre? Ou bezwen yon nèg k ap depanse. Ou konprann? Ou konprann? Sa l vin fè la, pale pawòl dous nan zòrèy ou. Ozetazini, bagay sa yo pa konte. Ban m di w, m gen yon ti zanmi m la ki rele Rigo. Lè m di w sa, bon gason, byen kanpe. Li gen lajan, li gen machin, li gen kay, l ap ba w tout sa w bezwen. E sa k pi rèd la, se lòt bò a l al rete. Ah bon, li pale w de mwen? Lè m di w sa pitit, li vin lakay mwen avè, li di m l ap fou pou ou. Si mwen menm depi kounye a m te fè Richard mache. Konnen, m renmen Richard. Vye Richard, Richard pa gen machin, Richard pran bòs, atò ti Rigo k byen kanpe. W ap kite sa ale? Ou genlè pè pou Richard pa ba w kou. Richard di m si m kite l l ap tiye m wi. M pa vle l tiye m. Bon mwen menm valè m kite yo pa touye m. Ah pitit. Men li menm li serye. Oh oh li serye. Gon bagay 9 1 1 9 1 1. Oh oh kite w touye w pitit ban m di w se zanmi w m ye ou gen fanmi w an Ayiti m pa ka ko kite fanmi w ap pase mizè w ap vin w ap vin fè yon avadra vin lage pousyè sou w la. Se mache, chache kote lajan ye pitit. Ok, so kilè w ap prezante m Rigo a? Pitit, ann soti deyò m ap montre. Sa k pase zanmi pa m? Salut. Rigo, sa se Nadège. Nadège, kòman ou ye? Oh. Kòman ou ye? M byen. Sa sa fè? Kòman ou ye? Poze. M ap fè ti kou wi. Nadège, fò tou pwofite pran nimewo l. M ap plede pale m de ou wi. Bon, bon, Galia gentan di w tout bagay? Wi. Galia. Kòman ou ye? Oh. Oh. Ale non, sa nou gen la? Lè de moun rankontre, oh, lanmou twòp, oh, sa gen la? Pale. E kouri w ap kouri la nèg? M ap fè ti kouri, ou konnen, bezwen plis. Ok. Look! Ou pa konprann sa? Se bon. Se bon. Se sou moun k ap pran nimewo. Ok, pa gen pwoblèm. K ap pran nimewo. Nimewo. 7 86. Jis rele telefòn li an. Sa pitit, oh, fè bagay yo mache non. Bon, e pa m pa janm wè w menm Rigo, sa k pase? Bon, ou konnen travay, fè ti espò, epi n ap viv. Men zanmi m nan. Mwen, se yon bèl chwa pou mwen. Oh! Èske w renmen chwa? Ki chwa? M pe pa di w, bon m poko konèt ou, fò m konèt ou avan m a di w. Li renmen l. Li renmen l, pa renmen. Depi Dalia di w bagay sa m di w a se sa. Li pale m de ou tou wi, Rigo. Li pale m, m pale l de ou, li pale m de ou. N ap wè. Ti cheri fon jan renmen sa. Vin vin pale Dalia. Mwen tande se la. Dalia. Atò rayi lanmou. Oh oh, mwen mwen k ap voye monte. E mwen k ap voye monte depi se mwen. Non, ou konnen m ka sèvi avè l, m ap ede l. Ah, sèvi avè l. Ok, cheri. Ebyen, ok. Ok. Ba Rigo. Ok, chouchou. M pa menm bezwen pale non. Dalia gentan fè tout travay la. Ou gentan konprann. M konprann. Kòm nou gen telefòn, n ap kenbe kominikasyon. Ok, pa pwoblèm. Make sure w rele m. M ap rele w. M ap rele w pita. Talè. Ok. Ok, orevwa. Dalia, m pral fè yon ti kouri toujou. Ebyen kouri, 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 kouri. Nadège, m wè ou gen yon bèl liv bò lakay ou la. Wi. Byen? Trè byen, m kontan. Jodi a, sa k ta di sa? Dalia fè yon gwo travay. Wè, li pale m bokou de ou. Mwen ni lenpresyon l t avè w deja. Non. Paske tout bagay sèl l ap di m. Non, se bon zanmi m li ye. Ou menm, pandan m t ap kouri yon fwa, mwen m te wè w, m pa t panse se la w te rete. Ah bon? Se la m rete. Ok, non. Pa fè lontan. Tout sa l di m yo, m eksprese vre. Yeah, tout sa l di yo, m mèt kwè. Fè yon ti vire mwen, cheri. Fè yon ti vire mwen. Cheri, ou wè lè m ap gade w, m wè w se yon moun Bondye pran san l pou l fè w. Ah bon? Bokou moun di m sa wi. Bondye, si m ta di w a kilè Bondye fè w, ou pa menm konn a kilè Bondye fè w. A midi, bagay la. Midi, Bondye pa t ap janm fè w a midi. Midi se lè espedisyon li ye, cheri. Ah bon? Nadège. Hey. Sa k pase la? Anyen. Zanmi m. Kisa? Kopen m. Oh, oh, oh. Sa regle jènjan? Nèg la, kiyès li ye? Zanmi m. E pa tann dat m devan lakay w la m pa wè w, m kwaye pòt la pa janm ouvri epi se lè w ap ban boche. Jènjan, fò ta di bonswa. Fò wè de moun ap pale, fò ta di bonswa. E kondisip mwen ye patnè? Kote w te lekòl? Oh. Hein? Sa misye vo? Kote w te lekòl? M pa janm lekòl anba lavil frè. Sa, ki bò? Alò, se bò lanmè a la pou vin avèk zanmi w nan, bò lake lan jan yo rele l lan. Sa w pale n ap pale ou gon pwoblèm a sa? Jan jan n ap pale, ou vin deranje nou, ou pa sipoze. Patnè, ret anpè ok, m ap pale, m ap pale a fanm mwen, ret anpè ok. Ou pa t met bag nan dwèt mwen non, w ap di fanm mwen. M panse sa. M se mennaj ou, pa fanm ou. Anfèt, pa gen gran diferans. Pa gen gran diferans. So, kòman w ye la, m pa konprann. Men m ap pale a yon moun ou vini, ou vini, ou vini. Kiyès li ye? Zanmi m li ye, oh oh. Zanmi w epi w ap ba l hug konsa? E alò, m ba tout nèg hug, gade. M ap vin pou ou, tande. W ap vin pou mwen? Sa misye vo? Okipe l. M zanmi m li ye. Zanmi w? Wi. Anfen, m t ap, m te ap, m te avè l avan, m t ap sòti avè l avan. Misye gentan dekontwole m nan feeling mwen. I know. M t ap sòti avè l avan, so mentnan, nou pa ansanm ankò. Ou pa ansanm ankò? So li menm li toujou nan mouda m, ou konnen nèg Miami. Yo pa janm give up. Ok. Ki desizyon w? Ki desizyon? M pran desizyon m deja wi. M ap, m ap. Sa w vle? Sa w vle? Pale avè m, di m sa w vle cheri. Sa m vle? Paske yon bèl grenn fanm tankou w, Bondye pran san l pou fè w. Bondye santi l. M dakò pou m sòti avè w. Dakò, ou vle sòti avè m? Cheri, jan m wè nèg ou ap pale a, piga nèg sa jalou non, tande. Li pa jalou, li te pwomèt mwen l ap touye m, men l pa osi enbesil ke sa. Vin nan Miami, li pa. Ozetazini, cheri, ban m di w, Ozetazini m konnen tout lwa e pou fanm yo ye. Cheri, kounye a m di w lavi. Hey. Oh shit. Sa m te di w, hein? Hey, jènjan. Sa m te di w? Sa w di? Sa m te di w? Li pa fè m bling menaj? Non, non, jènjan, nou pa Sa m te di w? Ale, ale, ale. Fè pou eklate sèvèl ou la, men. Ale, ale, ale. E sou ki moun w ap vin ale sa, manman? Pou sa w ka fè avè l? Sa m ka fè avè l, vin ba l. Men lache. Vin ba l. Lache. Vin ba l, frè, kanpe, anndan. W ap di m, li retounen nan boudon nèg la. Li tounen fè touye l isit. Hey, Edo. Ça va? Sa w ap fè la, w okipe? Oh, m te vle w pase kote m. M vrèman dezole pou sa k pase tout tan avèk ex mwen an. M konprann, m konprann. Non, m kay yon kouzin mwen. Li pa p, m ta renmen w pase kote m. M bezwen pale avè w. Non, li pap vin la. Li pa konn adrès la. M konprann adrès la deja. Ok, m ap tann ou. Ok. Sa w fè ka kouzin mwen? M ap wè sa ki pase a mesye lakay la pou kèk jou. Bon. Mwen sa a veste la jan te konnen pou pran. M sezi. M sezi lè nèg la rale zam sou mwen. M pa t panse. Se pè l t ap fè w pè. Li pa t ap fè w anyen. Yon nèg rale zam sou mwen gen pè l ap fè m pè. M pa menm kwè zam nan te yon menas. Ou kwè sa w di a? Bon, depi yon moun rale zam sou moun, yon moun nan gen yon bon entansyon. Non, li pa t ap fè w. Sa pa t ap fè w. Li pa t ap fè w. Donk, pa vin devan. Ou just poze. Aprè sa, sa w fè ou menm? M la. Ki pwogram ou? M pa pran anyen. M vle nou sòti. Sa sòti ka bon vre? Kote n ale? Kote n ale? Ou konnen pa gen pwoblèm. La m al fè yon ti pwomnad. Sa w vle manje? Fò m al chanje m epi. W ap tann mwen la? Mwen al chanje m ap tann ou. Cheri, al chache yon ti napkin pou mwen, mouye. Tanpri cheri. Ok. Mwen di cheri. Waw! Hi. Kòman w ye la? M byen. Cheri, moun sa w avèk li an, se zanmi w oubyen? Mhm. Waw. Yeah. Se yon bèl timoun wi. Mèsi. Ou menm ou pa mal osi non. Mèsi anpil. Tande, kòman m ta kapab fè pou m ta kenbe kontak ansanm avèk ou, paske ou gen telefòn, ou ka ban m telefòn? Poukisa w gen nimewo m? Bon, jis m gen kèk bagay m anvi pale avèk ou. W ap ban mwen nimewo w? W ap fè sa? Ok, ban mwen. Ok, ekri l pou mwen. Ok. I put it down. Ok, mèsi. Oh, I forget to write mine. I'm sorry. In case. M rele telefòn nan pou m ka touye pou la. Ok. A ben dakò? Ok, bon. Chéri. Tu vas bien? Mon Dieu. Bon, mwen pa chèche. Bon? Bon. Byen? Byen. Kòman w santi w? Ou wè jodi a m mennen w bon kote? Aha, m wè sa. Ou renmen kote a? Wi. Anben, ann ale non cheri, lè nou rive. M ale deja. M santi m byen la. Santi w byen? Mwen vle ale, kounye a lè nou rive, pa nou gen lòt kote, nou gen lòt kote m pase. Ok. Renmen m! Fò m di w yon bagay. Nèg k ap pran, k asepte pou yo mouri pou fanm, m panse nèg sa yo fè anpil erè. Sa ki rale zam nan, l derate w, sa touye w. Ban m di w yon bagay, jèn jan, ou pa ka pale a fanm nèg konsa, oke? M pa bezwen konnen ki sa k t ap pase a, mwen menm se mwen ki gen kontwòl la kounye a, oke? Men cheri ann ale. Mwen menm. Cheri ann ale, ann ale. Se ki? Se ki? Oh. Front door. Kèk bagay pou yo vle, ok? Byen? Kòman ye la, cheri? Byen. Sa va? Bon, nou la n ap kenbe, wi. Bon, konsènan sa k te pase a, mwen gen yon bagay pou m di w tou. Cheri, ban m di w yon bagay. Ok, mèsi, mèsi, mèsi. An nou pale. Kounye a se bagay serye k ap pale, cheri. Ban m di w yon bagay byen. Pou kiyès ou pran m, en? Kòman kisa m ap di w? Ou wè sa k fèt lan. Ok, nan moman m pa t vle blaze w tout bagay, men machè, pa bagay pou pran moun. Ou wè nan moman m ap di w bagay cheri. Jan moun pale avèk yon moun se konsa w pran l. Ok, lè w t ap pale avè m, gen anpil bagay ou pa t janm montre m, e jodi a si se konsa m wè l, m pa gen pwoblèm avè w. Èske se konsa m te pale avè w? Cheri, tout tan m se te pou ou e pou jis m te ba w tan. Bon, de tout fason, m gen yon bagay pou m di w, e sa se yon bagay ke ki trè enpòtan. Se ap di w ap mete l pale avè m, sa se dya. Bebe, ou m t ap panse? M kwè ke li enpòtan pou mwen avè w, pou nou fè yon ti kite sa, tande. Kite kisa? Relasyon nou an. Bon bagay nou fèk kòmanse ou deja bezwen kite? Bon, I don't care. Enpòtan. I don't care kisa. Cheri, ban m di w bagay, mwen kite sa mwen menm, ok? Bebe, ou kite nou fèk kòmanse ou deja bezwen kite? Kòman? M regrèt sa pou ou, cheri. Ou regrèt kisa? M p ap kapab ankò. Ou p ap kapab pou kisa? Bebe, tande, m ap di w byen. Gon pwovèb yo te toujou di, yo fòse bourik janbe dlo, men pa fòse l bwè dlo, ok? Vant mwen plen, m p ap bwè ankò. Eskize m. M p ap kapab. Ah. Ha? Whatever. Ah, duh. Enbesil. De tout fason, m pa t bezwen jere, m ap jere tèt. Ale nan mèd. Dalia. Rigo, sa k pase? Kòman w ye menm? Non, sa se zanmi m, DJ Stako. Oh, salut DJ Stako. Hi. Dalia. Hi, how are you? I'm Dalia, fine. vin, vin ba. DJ Stako, tann yon segonn. Sa k ap fèt, Rigo? Dalia, fanm nan. Nèg li rale zam sou mwen. Kisa? Ki nèg sa? Dalia, jan medam yo gen pouvwa pou yon nèg rale zam sou yon fanm epi fanm nan pa menm rele polis. Kwè m vre, se frè l. Li pa gen mennaj. M pa t ap janm bon zanmi m ki gen mennaj. Kounya m ap chache yon lòt fanm. M pa vle fanm sa nan lide m ankò. Si Ok. gon lòt, m ta renmen yon lòt ti fanm. M ka konprann sa. Hum. Ban m wè. M gon ti zanmi m ki rele Michelle. Michelle? Yon ti sexy. W ap renmen l. M vle yon moun, fò moun nan jan m ta vle lè konsa pou l ta ye. Li sexy, yon timoun de fami, l al legliz, ou konprann. W ap renmen l. Bon timoun, depi w wè m di w. O se moun legliz la m ap chache menm. Enben w tou jwenn li. Mwen la wi, m ap gade. Ki kote? Bonswa. Salut. Hold on, let me call you back, okay? Pwoblèm kay telefòn ou? Sure. Ok. Ok. Lè fini. Oh, m konnen w te bezwen use telefòn. Kòman non w rele? Michelle. Michelle? Non pa m se Rigo. Oh, hi. Nice to meet you. Ok. Michelle, ou konnen depi lè m ap pase la mwen wè w fanm nan. M pa ka pale de sa m ta di. Ok. Sa w ap fè la? Ah, m toujou ap mache. Ou pa ta renmen m mache avè w? Why? M wè w pou kont ou la, mwen m wè w. I'm okay, I'm good. M konnen w good, e poutèt sa mwen vle mache avè w. Ann fè yon ti mache. Ou pa ta renmen fè yon ti mache avè m? Oh, ou apèn rankontre mwen pou nou gentan fè ti mache. Kote nou pral fè mache sa la? Bon, gen yon bèl ti kote la nou ka desann. Sa genyen? Sa genyen? Michelle, m ta renmen figi w. I'm sorry? Oh, good. Thank you. Sa w fè menm? M ta renmen fè yon ti pale avè w. Ok, pa gen pwoblèm. Hello? Alo? Yes. Ou konn ki moun k ap pale avè w la? Kiyès? Se Rigo. Oh, Rigo? Kòman w ye? M trè byen, cheri. Ah, ou pa janm rele m. Cheri, depi jou mwen wè w la, tèt mwen pati pou ou. Se sa k fè jodi a, m deside mwen di fò m ba w yon kòl. Wow. Ou gon bèl vwa. Oh, mèsi. M ta renmen rankontre avè w. Ah bon? Kòman n ap fè pou nou fè sa? Ah, sa depan de ou menm. Ou ka ban m adrès kote w rete a? So, ebyen, lè w ap vini m a ba ou direksyon, w a rele mwen epi m a ba ou direksyon kòman pou ou jwenn kay la. Ban m yon ti bizou non. Bizou, bizou. Mwah. Oh, Jezi. Ok, au revoir. Alright, bye bye. Ok. Gen moun Bondye pran san yo pou yo fè vre. Ou menm tou. Wè sèm nan ou bèl, paske sa fè m toujou fèt a 3 zè 45. 45, ha. Sa w wè? Ou fèt avè 3 zè 45. Trifoli fav! Trifoli fav, bebe. Ah ouais, w ap tiye m. I'm gonna let y'all go ahead and talk. I'm gonna go watch them play. Okay. Oh, you know I'm not playing. I know. You know that. I know. You know that. that. Well, pa play, no, Yeah, you know, sister. baby. Yeah. Cheri, tankou jan m di w la, ou wè machin nan? Machin ou wè a, m vin ladan nan. Machin sa ou vini ladan nan? Yes, sa vle di machin sa e pou ou li ye, machin pa w. What? Machin mwen? Machin pa w, ou wè kay la, m gen yon kay la, kay la m ka di w e kay ou. Ou serye? Oh, kay la tou meble. Lè w rive anndan kay la, ou pral wè kay la. M tou meble kay la. Paske depi m wè prensès la, tèt mwen te gentan pati. Oh my God. Se sa k fè m t ap pale avèk ti sè m lan, Michelle, m di Michelle se yon moun mwen renmen anpil. Paske Michelle gen pou l pale avè w mèt yon segonn, m pa konn sa l pral di w, paske. Mwen renmen w tou, cheri. Ou renmen m osi, ou renmen m cheri? Mwen di w sa deja. Cheri, paske m konnen, ou konnen Ozetazini se yon peyi, medam yo fè sa yo vle. Se sa k fè m ap fè tout fason ki gen mwen menm pou m ka jere w, m ap ba w tout sa w. Cheri, mwen menm mwen diferan de medam sa yo. Ou mèt retire bagay konsa nan tèt ou. Cheri, mwen kè m bwè, kè m peti, mwen kè m bwè, cheri, mwen kè m bwè. Wè. Oh, l ap bat fò, han. Wè, m pa ta renmen pou fè kè m fè. Wow. Ebyen, sa t ap fè bon, o kou sè m. Pase m wè de mesye la, m wè. Pa okipe w, ti fi an ok. Non, non, pase ti bèl prensès sa m genyen, m pa ka kite ti vakabon sa mwen. Pa okipe w cheri. Tann mwen, tann mwen, ban mwen sè m nan ap pale avèk ti mesye, tann mwen. Li pa sa l genyen, li pap gen anyen men n ap gade l la. Oh my God. Michelle! Ala mesye jalou papa. Se mwen wap tou kay la, m gentan meble kay la. Oh yeah? So tout bagay ladan? Tout bagay nèt, konplè. Monchè, ou pa bezwen anyen. Ok. Tout bagay konsa. So kisa ou vle m fè avèk afè m yo? Tout sa ou mèt jete yo pase. Non, m pa ka jete yo, at least mwen ka fè kado yo. Si w vle fè kado yo, sa pa pwoblèm. Ok. Yon sèl bagay, ou pral wè ki chwa m fè. Mwen menm lè m ap fè chwa, m fè bon. Mwen pa ka wait pou demen. M fè bon chwa. M konnen m pa fè move chwa. Ou pa bezwen enkyete w cheri. Enben ok cheri. tout zanmi m yo. Pa gen sa. Pyès. Cheri ban m cheri. Cheri ban m tout sa m fè pou ou. Menm ke se pa chak jou. Mon cheri m pa vle zanmi. Paske si ou gen to rele Dalia avèk ti lòt ti azizwèl ou gon ti azizwèl m konnen. M pa vle azizwèl sa yo. Dalia, jan l ap mache de kòlè a. Li pa that bad. M pa renmen l pou ou. Menm lè e li menm ki te ban m, ki te fè m rankontre avè w. Yeah, I mean, si se pa li menm mwen pa t ap rankontre w, huh? Gon ti pwovèb yo di w, sa Bondye sere pou ou. An 3 nan konbyen pa ka. Oh yeah? Sa vle di si se pa t li menm ou t ap jwenn mwen kanmenm. M t ap toujou jwenn ou. Se sa w panse? Wi cheri. Ok. Sa ba, èske w pwomès mwen w p ap gen zanmi k ap vin la? Nenpòt sa w di. Ok. M ap gade. Bon, m pa di w pa ka gen zanmi non, e pa sa m wè yo m pa vle yo mwen menm. Ok. M deja gen ti sè m nan. Si w bezwen zanmi, sanble a ti sè m nan pito. Ti sè m nan m kwè e sè m li ye, sa li p ap lage m nan move chemen. Ok, pou ou cheri m ap fè nenpòt bagay. Anben ok cheri, anben cheri, anben ann leve non ann ale. Hey, kòman w ye? M pa plis. Oh my God! Sa k sou ou la pitit? Pitit, ou konnen l fè cho, m oblije ap kale kò m, ouvè li kò. Pitit, ah! Ou pa wè? Rigo k achte l pou ou? Oh yeah! Wow! Machin yo tou? Oh yeah! Ah pitit, fò w di gras a mwen, pa vre? Oh yeah, thanks to you m gen. Gade bèl li. Sak gen la manman? Oh oh pitit men mwen. Oh oh gade sak sou li mezanmi vire pou mwen. Men mwen men mwen men mwen. Men woy. Avèk sa map jere mesye yo. Banm chita pitit. Ou dim ou gen zen pou mwen pa vre? Oh yeah. Anben kòmanse. Ou vle m al pran bagay pou ou? Metem sou yon koulè. Mèsi. Sak pase manman? Ah pitit mwen la. Kòman w ye? M pa, ou pa manke pa bèl. Ebyen pitit ou oblije wi pitit ou fò w rele sou kò w. Di m non, kiyès w ap jere nan moman sa? Ah pitit m gon bo ti gason nan men m nan k ap voye m monte. Manti, bon kisa l kondwi menm? Ki jan de machin? Ah li kondwi yon gwo hamè. Ah. Li gen plan la la pou l al achte yon kay pou mwen so. Bagay yo bèl. Li di m konsa li pral pran menm machin pou li, menm machin li genyen an pou mwen tou so m just. Mezanmi, Berline kap woule konsa? Jan w tande a. Fò m jere tèt mwen tou. Bon, sa k pase? Ban m nouvèl. Kòman, kòman Rigo m nan ap mennen avè w? Ou bezwen m di w, ou pa wè? Se mennen wi fi sa ap mennen. Ou pa wè machin yo deyò an? Damn. Pitit. M pa tèlman sou. Sa k pase? Li gon ti pwoblèm oubyen? You know, of course l ap take care m. You know, whatever sa m bezwen, li ban mwen li. Ou konprann? Sa se Rigo. Oh, poko. Li mennen w sòti? No. Bon, sa w fè menm? Rete anndan kay lan? Rete andedan kay pitit, bouche nan kay san m pa fè anyen. An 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 an. Dalia. Paske y ap ba w tout sa w bezwen, yo konprann pou yo gen otorite sou ou. Fò w rele sou kò w pitit bagay la pa konsa. Tande m non, gen bagay sa toujou isi. Bon Rigo menm si se zanmi pa m li ye, mwen menm se gate sa m ye. Poko, ou pa janm soti? Li pa kite w soti? Soti ale ki kote? Ebyen Dalia fè w soti jodi a. Men. Cheri di m non, nèg pa w la pa kite w soti tou? Kòman mwen menm m ap janm konsa pitit? An an. Pitit rele sou kò w tande. Se pou m montre Rigo sa w peze tande. Se sou sa m baze la pitit. Ebyen ban m di, te kwè w di w gen zen pou mwen. Se zen m bezwen, ban m zen. Ou konnen m t ap di w m pa sou Rigo bagay. Paske, you know, kote m ka chita nan yon kay, you know, m jèn moun. Epi zanmi Dalia ankò. Mwen pa lèd fanm, zanmi Dalia. M rele l pitit, m di l m ap vin lakay li, m gon zen pou li, paske m gon ti zanmi m la pitit. Se pa ti zafè. Se sa l sot ap di m. Mwen menm se paske m gentan angaje deja ki fè m pa fouye kò. Epi w pa lage zanmi w nan nan men. Oh oh, m di l sa, m rele l, m vin lakay li, men kounye a m vini, m vin lakay li la, m di l sa, li di m konsa, oh l poko konnen, l ap gade pou l wè. Pitit, se madanm ou ye wi, pitit, leve pou w souke kò w. Nèg sa tèlman jalou. Ban m di w, wè nan lavi sa Michelle se pou w kanpe, pou w bay bouda w de tap, apre sa pou w mache. Bon mwen menm ou wè m la pitit. Gason m pa bezwen gason, ta ka pou zanmi m, fò m fè nou jere mesye yo. Ou konprann? Ou menm ou konnen Rigo w lan. Ou konnen m pa ka, ou konnen l pap kite m sòti. Rigo se zanmi pa m se vre, men afè l pap kite w soti a, m pral montre l w ap soti. E sa m konnen. E la li ye w rele. Anben, ban m di w non, ban m ba w ti sekrè a. Oh oh, sa nou ap kache la? Ban m ti sekrè a tou non. Kòman w fè vire sou li sèl? Ah, oh oh. Lage nan ti sekrè. Cheri, w ap ban mwen l. So w pa vle m jere nèg yo tou? Oh. Ah ah, non wè. Ah ah. Cheri, w ap ban mwen, ah non mwen m pa zanmi w. Ah, nou tout se zanmi m. Oh my God. Ki sekrè gen la? Oh oh, menm sekrè w ba li. Oh, sa gen nan kay la? Michel? Oh, Dalia? Rigo! Hey. Oh, oh. Men Rigo. Zanmi pa m. Dalia? Wi, Rigo, sa k pase menm? Salut. Sa se Berline. Oh, Berline. Bon zanmi w vin kay Rigo w pa prezante l. Ki bagay sa? Li pa vle m fè konesans a mari li. Cheri, m ba l, tanm yon segonn, cheri. Oh, konsa. Cheri, tanm. Pitit jan w wè l la. Konsa. Michel, ban m di w yon bagay, Michel. Medam sa yo m pa twò renmen fò m tèt yo. What do you mean? Oh. Tande. Sa kounye a, yon w ap pale avè m kounye a. Hey, listen. Ou pa vle yo? You know what? Pa janm pale, pa janm pale de zanmi m konsa, ok? Pa fè m bagay konsa, sa se lakay mwen ye. Ou pa renmen l, then leave. Kay sa, e ou menm k achte l oubyen mwen ki achte l? I don't care. Oh, se konsa bagay yo fèt kounye a? Oh yeah. Oh. Michel, ban m di w bagay. Se renmen m renmen w. Zanmi sa yo, y ap gate w, m pa vle yo. You know what? Ou pa renmen l? Zanmi m se enteresan wi. Michel, a ki moun w ap pale a? You know what, pa janm fè m bagay konsa. Ou pa konn nan ki peyi n ap viv? Veye zo w tande. Sa k genyen? Pa janm fè m bagay konsa ankò. Oh, e paske Ozetazini nou ye? Talè m fè 911 pou ou. 911? Lè w te an Ayiti, ou te konn ap fè 911? Get out! M pa care. Oh, sa k pase Rigo la? E pa Rigo te di w fèy? E pa kounye a m sot ap m sot ap ba w zen kòman m di nèg sa jalou. Pase l achte kay, l achte sesi, l achte. Of course you know si w ap kouche yon fanm you know fò w bay tout sa l bezwen right? Di Rigo met dlo nan diven l tande. Ok. Ou montre w twò renmen Rigo sa, e sa k fè sa wi. Rigo ap vin ouvè zèl li. Poko. Next time Rigo ta fè yon menas, 911. Pa di l w ap ba li l non. Montre l ou ba li l. Li konprann se Ayiti l ap viv. Pa okipe l. Epi Berline degaje w lage ti grenn nan nan men. Oh bon m pale l deja wi m di l sa deja. Sa e kay pa m mwen li. M di l sa deja. Oh no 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 nou pa pale. Rigo, Rigo, pa vin fè m ouvè zèl mwen la non. Oh oh. Rigo, ou genlè bliye se mwen k lage l nan men w. M ka fè l mache konsa. Eh pa vin fè m pa pa fè m pa kontan sa pa fè m pa kontan Non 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 pa fè sa pa fè sa ou lakay li pa goumen non Pa vin pa vin fè m deplwaye la non Ok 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 let's go paske w lakay li pa fè sa an ale an ale an ale. Sa k pran la? Lavi. Sa k pran la? M mande Bondye m mouri. Si an Ayiti m t ap mize 1000 dola, yon dola pou w ta fè m yon bagay konsa ou pa t ap fè m li. Ozetazini gen lwa. Kiyès ki rete w al Ayiti? Okontrè. Poukisa w pa ou poko pake toujou? Cheri, e renmen m renmen w wi. Ah, ok. Cheri, ou pa m Oh, you in love. Lage men m. Cheri, kòmsi pou vye Dalia ki ap mache tankou yon dekole avè lòt zizwèl mwen an, kòmsi. Konbyen fwa m di w pa janm azade dan w pou pale de zanmi m konsa? Oh, cheri, ban m di w bagay. Ok, ok. Mwen avè zanmi w yo sa k pi bon? Èske zanmi w yo ka peye kay sa? Èske, gade yon kay, cheri, vire. So what w ap peye kay pou mwen? Se devwa w. E gason w ye. Poukisa w gen fanm? Den ou pa vle peye bill. Pa gen fanm. Yo fè tèt ou byen. Dalia fè tèt ou byen cheri. M renmen jan Dalia fè tèt ou a. So? Ok kounya e so. Si an Ayiti sou ta di mwen ta di m sa. Kòm si Ozetazini nou ye so. Anben ok. Fè pa w devan m nan la. Doktè sa k pase w? M pa tande w menm non Rigo. Epa w ap kriye? Paul, ou wè menm nan radyo a m pa ka menm rele w. Gen mwen imilye nan vi pa m. Poukisa? Kòman? Eksplike m. Tout sa m fè, m toujou kòmsi m fè yon move chwa nan vi pa m. An palan de sa, an palan de ki? Michel! Si m ta di w sa k rive la menm. Michel, m pa ka di w, Dalia! Dalia menm arive mete men nan kòlèt mwen. Lè ke l fè sa, kisa w fè ou menm? Sa pou m fè, mwen menm kanpe, tèlman m kanpe m sezi. Dalia menm di, e yo menm ki pran tèt Michel. Yo di Michel konsa, Michel yon sèl bèl li pale konsa, 911. Rigo ou konnen se gason ye Rigo. Bagay sa ou konnen souvan ke yo toujou rive gason yo mete gason sou ou Rigo. Monchè, Paul ou konn sak fèm mal la? Map gade, gade bèl televizyon, gade bèl kay m bay Michel. Michel kanpe, se pa bon Bondye. Michel, zanmi Michel Dalia frape m wi. M kanpe m souke tèt mwen, pouse m nòmal wi. Lè l frape w la kisa ke w fè? Monchè, Ozetazini w tande, lè m pale avè li m la fè 9 1 1. Bon Rigo, e zanmi m ou ye Rigo? Bagay sa yo toujou rive souvan wi, m toujou poze m, m pa oye bagay sa yo ditou, e gason e zanmi m ou ye Rigo, mwen m avèk ou nenpòt kote ou pase m ap toujou avèk ou zanmi pa m. Paul, m santi mwen imilye. Li ka vire jodi a li wè ke se yon lòt moun ke pou l al pran ou menm sa k gen e poze w. M ap panse. Bonswa, bonswa, bonswa. Manmi, manmi Janine, Oh, ti gason m nan. Oh, Rigo, kòman w ye? Trè byen, manmi. Kote Michel? Sa w genyen pou w kriye? Sa w genyen? Pa manman w non, sa w genyen pou w kriye? Manmi, fò ta chita, manmi, pou m ta esplike w sa k pase. Ban m chita. Sa k genyen? Sa k genyen? Zanmi pa m, kòm w gen vizitè, zanmi pa m, toujou rete branche radyo an, n ap ale. Anben oke, Paul. Pa gen pwoblèm. Oh, m kontan wè w wi. Babay. Sa w genyen pou w kriye? Kisa w gen pitit gason an pou w kriye? Sa w genyen? Manmi, pou sa k rive m la, men lè m ta pran 10 jou pou m ta vin si kou m p ap menm ka. M gentan, m gentan, m sot legliz la la, m gentan, m gentan pou m tande w, kisa w genyen? Manmi, Michel k ap ban m pwoblèm nan kay la konsa manmi. Michel pa m nan. Michel pa w la. Manmi, kay, manmi gade yon kay manmi, m fè tout dwa gason m manmi. Manmi, Michel sou akwochaj li kanpe kounya. Michel pa m nan. Michel pa w la kounya, kounya l fè, li gen yon, kòm m te ka di yon lougawou ki rele Dalia. Dalia avè yon lòt ti zizwèl. Manmi, ou wè moun sa yo, ki nan kay sa? Si m ta di w manmi, menm tout lestomak m ap fè m mal la. La, Michel kanpe, Michel tèlman m di w Michel sipòte yo, m ap pale a Michel, Michel di, oh, si m pa konn kote m ye, m di, ki kote m ye, Ozetazini m ye? Li di m, anben, si m pa t kò m l ap fè 911. Pou l rele polis pou ou? Wi. Mwen, monchè, bagay mwen di Bondye, si an Ayiti m t ap mize 1000 dola, 1 dola pou Michel ta fè yon bagay, mwen pa t ap fè l. Ou di Michel di l ap rele 911 pou ou? Manmi, kòm Michel e pitit ou, rele Michel, fò l gen kran pou l vin di menm bagay yo. Rele l, w ap wè. Michel! Michel! M santi m fè move chwa nan vi pa m, manmi. Michel, chita non, chita non, nou bezwen, nou, kòman w ye? Kòman w ye? Ki pakèt bagay sa yo m tande nan kay sa la konsa a? Ki bagay? Ki bagay? Se konsa, se konsa, se konsa w reponn mwen? Li di m l ap rele polis mwen tou wi. Rele polis? 911 li di m. Mwen menm manmi. Michel ki pwoblèm sa yo m tande w ap, w ap, w ap bay Rigo konsa? Poukisa tout bagay sa yo? M pa konnen de kisa l ap pale, manmi. Li di ke w ap, ou se de zanmi, you know, k ap antre nan kay la la, k ap vin ba l pwoblèm nan kay la la, ou, ou, m tande gen gason k ap antre nan kay la tou. Ki bagay sa yo Michel? Konsa m te leve w? Manmi, pou nan laj mwen ye, m pa ka mennen nenpòt zanmi mwen vle andedan lakay mwen? On azizwèl ki rele Dalia, Dalia avè on lòt azizwèl ankò. Manmi moun sa yo manmi konsa yo fè, mwen di w konsa Michel avè Dalia yo manke yo menm bat mwen la. Michel, so ou vin kriye bay manman w? Sa l pral fè pou ou la? Michel. W ap kriye tankou jan ti bebe. Michel m pa konprann ou. Manmi ou tande? M byen kontan ou tande. M pa konprann ou. Li pa di w kisa l fè m tou manmi. Kisa m fè w? M di w m pa vle zanmi yo pou ou, paske zanmi yo pa mete w nan yon bon limyè. Li pa di w kisa l fè m tou manmi. Mwen nan yon kay 24 seven. M pa ka sòti, m pa ka pale avèk yon zanmi m nan telefòn pou l pa yen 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 nan zòrèy mwen. Come on, ki, ki, nan ki peyi n ap viv kounye a? Ey, ban m di w bagay. Se Ayiti w panse m ye? Han? Ayiti w panse m ye? Ou pa wè nan ki peyi n ap viv? Michel! Se pou tande mari. M pa ka rann ou sèvis sa cheri, I'm sorry. Manmi tande, ban m di w. Michel, yon bèl fanm, yon bèl moun Bondye pran sann pou l fè w. Kounya. Thank you. Ok, ou te manmi, manmi, kounya l ap pate m nan betiz, manmi. Kounya, wè, thank you. L ap pate m nan betiz, wè. Eh, Michele ou vin nan eta sa? Pa leve w konsa non, pa t leve w a zanmi non. Kote w jwenn bagay zanmi a goch, zanmi a dwat sa Michel? Manmi, mande Michel. Michel di m konsa, si m pa vle l pale avè zanmi n yo, ba l kay la. Men, men la. Gade, Michel m ap di w yon ti pawòl. Ou wè zanmi sa yo? Son avè, e, Se pandan w avèk Rigo. Yo konnen w. Depi w wè Rigo ale la, yo p ap bezwen zanmi w ankò non. Yo prale kite w wi. Michel, ban m di w yon bagay. Èske zanmi w yo pi enpòtan pase m? Kisa w vle di m la? Pitit fi m tande. Tande mari w. Ou tande sa m di w? Tande mari w. Ou leve w jwenn se mwen avèk papa w. Pa vre? M te ba w zanmi? M pa janm ba w zanmi. Zanmi sa yo la, se bèl, wè, se kay ou yo wè, se machin ou yo wè w genyen, yo wè Rigo pran swen w, yo okipe w byen. Ou tande? Pa vre, depi kilè mwen byen avè Si Rigo ale, ou p ap wè youn nan yo. Y ap, tout zanmi prale, ni nèg la k ap vin nan kay la tou, li prale li kite w. Ni Rigo tou, l prale. Michel, mwen menm avè zanmi yo sa w pi pito? Oh, so kounya ou vle pou m chwazi between you avèk zanmi mwen yo? Manmi, wè, manmi, oh, kounya w ap. Guess what? Sa gen? E renmen w renmen Michel. Manmi, manmi wè. Leave. Manmi wè. Michel! Ou pito Rigo ale pou w viv avèk zanmi? Se sa k ap bon pou ou? Se sa w vle? Ou vle pou Rigo ale, pa vre? I don't know. Ok. Fè, fè sa w vle. Fè sa k nan lide w, fè sa k bon pou ou. M ap la, m ap chita la pou m gade w avèk zanmi w yo. Antre! Pòt lan ouvri! Fine. Dat mwen chita l ap tann nou la. Kòman ye? Hello. Hi. How are you? Good, how are you? Hello. You? Have a seat right here. And you? Ooh. Oh my. Chita non manman. Chita non. Nou pa bwè anyen? M ap, nou vle drink? Oh yeah. Ok. Kisa w vle? Mwen gen babankou, mwen gen... Ban m yon ti babankou. Ok. Pa mete nan chanpay. Ti zanmi m nan pale w la wi. Vini non pitit. Se Zender. Anchante. Ok, m ba nou plas la. So, pale m de ou. Kisa w fè? Mwen byen, e ou menm? Mwen la. M ap gade. Ya, e zanmi nou pale m de ou anpil. Li pale m de ou tou. E vre? Kòman w wè m aswè a? You ok. M ok? M ok. So, kisa zanmi m nan pale w de mwen menm? Li di m li gen yon bèl ti zanmi, bagay sa depi m wè l m ap enterese. Ok, yo pa sou nou. M pa konprann sa. Se pa lakay nou ye. Ah, mwen menm tout kote m ye m bon. Wè kounya la se kòmsi se lakay mwen ye la. Oh wi. Ah chéri, relax un peu. Konprann? Love you baby. Manmi. Pa pale avè m, pa bezwen pale avè nou. Manmi, se Daniel. Michel! Gade yon timoun mwen leve anndan levanjil mezanmi. Gade travay timoun nan. Sa k gen la? Ki pakèt bagay sa yo ki gen nan kay Rigo a la? Manmi, se just n ap pran ti plezi nou, that's it. You all, get out! Get out! Now, get out! I want to talk to my daughter. Now, get out! She's my friend. You, get out. She's my Now! Let her go. Get out! Mommy. What you still doing? What you all still doing here? Get out! Mommy, it's me, Delia. Get out! Manmi, ou pa bezwen. Get out! Get out! You sit down. I want to talk to you now. Mezanmi. Get out! Get out! Manmi, e konsa lajan fò de. Get out! What is that? Michelle? But manmi, poukisa? I'm very disappointed of you. Very, very disappointed of you. Why? Se konsa w ap trete mari w? Ki laj mwen? Ki laj mwen? Ou marye, ou gen mari. M pa bezwen konn ki laj ou genyen, ou marye, ou gen mari. Sa se bagay moun ki deyò a k ap pran plezi yo, ki pa ki poko ki poko fè afè. Oh, mwen menm, paske What is that? Moun, den mwen pa ka pran plezi. Tout jounen se yon konplent Michelle, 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 Michelle. Kounye a sa Rigo ap di? Se yon mòd pitit fi konsa m te ba li pou madanm li? But manmi, m konnen l te di l t ale. Sa l vin fè la? Sa w vin fè la? Sa w bezwen la? Sa k gen pou ou la? Hey, Michelle, ban m di w yon bagay. Ou wè flè sa? E pou ou m te pote flè sa, Michelle. Kenbe l pou ou. Gade sa w fè Michelle. Gade yon bèl kay m achte ba ou. Gade valè machin ou gen. Kisa m pa ba ou? Se djòb ou. An se djòb mwen tou pou w danse la pou w ap platonnen avè nèg la? Ou kwoke avèk yon gason konsa anndan kay Rigo a, Michelle? Manmi, nou just ap pran ti plezi nou. Se pa anyen ki pi enpòtan pase sa. Manmi, manmi. Ebyen, se pou nou mete m nan vitrin. Manmi, m p ap kapab ankò non. M pa blame w. M a de zye m, m pa blame w. Manmi, Michelle. Mèsi, tande. Bon, sa w bezwen manyen m fè? Ok. Bon, ta gen, jodi a, tout bagay fini. Good. Tout bagay fini. Good. Jwi lavi w. Thank you. Jwi lavi w avè Dalia. Yon sèl bagay, m toujou tande, yon jou pou jibye, yon jou pou chase. Jodi a e mwen ki jibye. Demen si Dye vle w ka chase. Manmi. W ap. Gason m. Manmi. Mwen m gen kouray mwen menm m p ap kriye. Kòm Ozetazini se yon peyi yo bay medam yo tout pouvwa pou yo fè sa yo vle. Travay Michel mesye. Kòm ou wè avè ou wè avè de zye w yon sèl bagay, m ap nan bon moman ni nan move moman m ap toujou ansanm avè w. Yon sèl bagay Michel m bay Michel vag pou jodi a m bay vag m pa bezwen Michel ankò nan vi m. Se yon pitit gason m renmen anpil. M pa konn sa pou m, m pa konn sa pou m di ankò, m pa konn sa pou m fè ankò. Anben ok, anben ok, manmi, manmi m ale wi. M ale, m pa bezwen. Avèk regrè, avèk regrè pitit gason mwen. Anben ok, Michel, good luck. Bye. Michel? Michel? good. How are you? All right. So what's going on? I came here to have a little talk with you. Okay. About? My brother. What about your brother? I know I'm young and everything, and I shouldn't, this is not my business, but I don't like the way you're treating him. How do I treat him? You have another man on the side, and you just treat him so bad after all the things he did for you. He bought you this beautiful house, and still, you have no respect for him. Okay, so why are you here? You need to show my brother respect or he'll be gone, point blank. Okay, that's between me and Rigo, okay? So? That has nothing to do with you. He's my brother, so if you hurt him, you're gonna hurt me too. Oh, yeah? Yeah. Okay. Okay. So now I think it's time for her to go. Okay, Get out. I'm glad to leave. Get out. Thank you. Thank you. Ti bouzen sal, ou konnen ou ka vini la pou. Oh, Queenie, I try to help you. This is what you do. I try to help you. Okay, okay. It's over between you and my brother. It's over. Know that. It's over. I didn't know that. You didn't know that? I told you yesterday, you know. I could see that. Di m non sa k gen la. Who is she? M bezwen konnen sa k gen la. She's Oh, w ap gentan konnen kiyès mwen ye. W ap gentan Hey, she's not. Okay, what you talking about? What am I talking about? Yeah. What? So, ou konnen ou ka fin pran tout sa m ba ou an vire do. M te di w sa, m te ba w konsa, yeah, cheri. M te di w konsa, okay, ba ou ba tout sa l bezwen m pa ka ba ou yo. I'm sorry for you. E vre? Yes. You sorry for me? Yes, sir. I don't think so. Okay, baby, let's go. You sorry for me? Yeah. That's it. M ba ou ankò, okay? It's my wife, that's it. Se konsa w fè? Yeah, that's it. Hello. Hello, Xander? Yes. Hey, chéri, kòman w ye? Who's this? Michelle. Michelle? Mhm. Kòman m ka ede w, Michelle? Gade, mwen bezwen w ijan la. Ou ka vin kote m nan la, please? Sa w di, ou malad? Non, m pa malad. Mwen gen yon bagay m bezwen pale ansanm avèk ou. Rigo pa la, so it's okay, ou mèt vini. Nan kay ou a? Mhm. Bon, ok, se nan 15 minit, ok? Alright. M ap vini. Ok, do, bye. Bye bye. Hi. M te di w nan 15 minit, m te di w nan 15 minit, ta vle m rive nan 10 minit. Oh, chéri. Se ou pa konnen kòman m nan biwo. E vre? Ooh. Oh my God. E vre? Wi. Alò, mache la. Ou di Rigo pa la? Non. Ou konnen mwen poko vini. Chita, chita, chita. Kòman w te fè vin jwenn mwen lòt bò? Èske w toujou pale avèk ti dam nan? Non, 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 non. Kiyès ki te fè w vin kenbe m lòt bò? Mwen pa sonje. Ah, but cheri, sa pa enpòtan kounye a. So cheri, ok, an nou kite tout bagay. So sa ki pi enpòtan mwen bezwen pale ansanm avèk ou an, ou wè kay lan. Mwen bezwen retire l sou non Rigo konplètman. So, sa m pral fè, mwen prale avèk ou nan ofis lan. Mete l sou non m? M pral transfere l sou non m. Manti. Yeah. Ti bo m. Ou pral mete l sou non pa m? Oh yeah. Xander. Monchè, m renmen w. Kisa w vle m fè? Ok. I mean, se sèlman ou menm mwen feel like mwen ka trust. Se vre? Yeah. But se pou mwen vle pou pwomèt mwen ke ou pap nan relasyon avèk manmzèl ankò. Bon, m pwomèt ou, tout sa w di m la yo, si tout bagay sa yo fèt vrèman, m pwomèt ou m ap kite. Monchè, ou konnen m renmen w. Fò n swiv toujou. W ap swiv, ou konprann. M wè w gen yon zye vrèman fon ti kanpe. Wi. Ou met cheve long pou mwen? Yeah. Fon chita. Yeah. So, jodi a, so machin nan w ap ban aswè a? Yeah, depi w vle l, m ap ba w l aswè a, ou mèt pran l. Kle a m ta wè la, men fò l nan pòch wi. Mwen vle kite Rigo blanch, ou konprann sa m di w? Machin, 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 machin Rigo l ye, ou konprann? Mwen m pa trust li tou, se sa k fè m ap fè tout sa m fè an la. Tou pran kle a ban m, tou pran kle a ban m cheri, m mete l nan pòch mwen. Ou konprann, m konnen ou p ap panse a Rigo ankò. Ok. Oh yeah? Yeah. Oh, ki lòt kle sa yo? Sa e kle kay la? Yeah, gen youn se kle kay la, epi sa se kle machin nan. Tou ban m tout, pase ok pou m ka vin nan kay la lè m vle. Men m ap bezwen yon kle pou m antre, cheri. Mwen pran kle pou antre a, ban m rès kle yo. Ok. Alright, so ou renmen m, ou konprann? Yeah. Fè ti bo mwen ankò. Ti bo mwen ankò. Eh, gen rele Rigo, ou konn bèl ti bagay. Pou m pale bagay. A Rigo laba pou. Retire kle a mwen. Talè, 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 talè. So, wi, ou di m konsa, kay la, ou vle retire non Rigo ladan l konplètman? Yeah, konplètman. So, w ap mete l sou non m? Xander. Xander. Nèg ki fè kè w bat la? Yes. Ok, ou sonje yo te di m, Rigo di m konsa ou fèt a 3 zè? A 3 zè 45. A 3 zè 45. Li te toujou ap pale vye tenten li menm bagay. I know, right? Yeah. Stupid. Kay sa e kay pou m vini m fè sa m vle. Ok, I like that. So m pwomèt ou kounye a la m ap kite lòt ti dam. M te gen plan pou m marye m di w sa. Yeah. Ok, so. Yeah, but kounye a la ou rele m, ou konprann, bon, ou moutre m vrèman anpil. I love that. Good. I like it. Ki lòt bagay ankò? Bon, by the way, kilè ke nou pral chanje bagay papye kay la? Kilè, kilè w off? Kilè w off? Demen si Dye ve. Oh, w ap off demen? Yeah. So demen? Nou pral demen? Ok. Ou ka pran yon ti bagay pou m bwè silvouplè? Ou konprann? Ou kòmanse mete love nan kè m la, ou konprann? Ok. Bagay vin serye nèt, ou konprann? Alright. Yeah. Oh oh! Jeunesse, ou ye? Arasmè, sa k ta di m ta rankontre w la jodi a la? Oh, sa k ta di m ta rankontre w la, paske depi lè m fin ba w fanm nan ou pa janm rele m, m pa janm tande w. Kote w ye pitit? Oh! Wow! Gade yon chwa w te fè pou mwen. Mezanmi! Bon bagay! Se pa bon bagay ankò. Ooh, kòman fanm nan ye la? Kòman n ap boule? Chè, anpil bèl bagay. Oh wow! W ap peye m wi. Ou touche deja. Oh, sa w te ban mwen? Bon, lòt patnè ki te avè l, e pa zanmi m li ye? Oh, e vre m bliye. Alò m ba w nèg ou menm ou pa ta ban m yon bon fanm tou? Ah, men kalite fanm sa m ta genlè wè sa w te bezwen ankò a. Tonnè boule m, sa fanm sa fè pou mwen twòp. Wow! Ti machin li te gen wè ki te pake devan, li te ban mwen l. Mwen mwen se yon bon kote al te ye, ou konprann? Mwen aprè l di ok pou m pa kite l, kounye a la ok lòt machin Rigo te achte pou li a, gwo tchòk la, a li fout mwen papye a. Wow! Sa pa anyen ankò. Li gen pou l pou l mennen m sot lekòl pou ba yo fèt legal. M pral devan avoka epi l siyen deed la ban mwen m tou pran kay la. M peye 200 mil dola m al pran sou kay la la rapid. E kounye a m ap kite l kanmenm. Yeah, paske m gon lòt fanm. M gon Spanish. W ap kite l? Yeah! M gon Spanish pou m al marye. Ebyen kounye a w lage m nan zen. Non, e pa nan zen. Bon ou menm oke. Ou amare w tou pati amare w, ou pa konprann. Yeah. Ebyen pitit bat pou bat ou yo, yo ka tchwe w. Tchwe? Bon, fanm ap ban m lajan, l ap ban m bagay, e m te deja di l konsa, m pa ka okipe l. Wi, m te deja di l sa, m di l m pa ka okipe l, mari l ap ba l lajan, l ap ba l kòb, l ap ba l tout bagay, li menm li krezi l, bon, sa w vle m fè pou li? Yeah. Nan degaje kò nou, paske lè mwen m fin ba w fanm ou, depi lè m fin ba w fanm nan ou pa janm rele m, ou bliye telefòn mwen, ou pa janm, m pa janm tande w ankò. Michelle se yon bèl ti fanm li ye vre, ou konprann sa m vle di w? Wi, sa k fè w ap kite l? Non, mwen menm, sa. E pa player ankò m ye, m gon lòt fanm. Ou konprann? Fanm sa li menm, ok, li m renmen. Ou konprann? Michel renmen m, mwen m pa renmen Michel, e fanm nan m renmen. Jèn gason kounye a, fanm li gen poul avè nou wi. M kontan wè w wi. Ey, pitit mwen menm tou. Ebyen kite m kite w sou chemen non. Ebyen salye l pou mwen wi. Ey, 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 ey. Di Dave konsa, ou konprann, fò w pa fè bagay yo konsa, ou konprann, m lage yon fanm nan men l. Kounya a ou menm se resipwòk. Nou la, n ap enjoy nou pitit. N ap byen mennen. Ok baby, bye. Salye Michel pou mwen. Alright, bye bye. Se la. Hi. Hello. Hi. You speak Creole? Wi, nou pale kreyòl bò isi an wi. Ok. Mwen gen apwentman avèk avoka Harold Klein. M kapab wè l silvouplè? Men se a kilè apwentman an? A 1h30, but yon ti an delay la, se 1h35 la, m pa konn si m late. Ok. Ebyen, w ap fè yon ti chita pou m al wè si li disponib pou l ka pale avèk ou. Ok, mèsi bokou. Alright. Ok. Harold Klein prè pou nou wi. Ok. Tou dwat, adwat. Ok, thank you. Mèsi. Hello, good afternoon, Hello, Michelle good and Xander. How are Welcome you? to my office. Please Thank sit down, you. have a seat. Thank you. Mr. Harold. You're more than welcome. Thank you for coming today. As you discussed with me a couple weeks ago, we've prepared the deed for you to sign. Yes. But before you do, as I do with all my clients, I'd like you to read and review the documents. If there's any changes, let me know. Okay. Okay. And read it carefully because this will be subsequently recorded in the Department of Public Records here in the state of Florida. So please review it. Here it is, and then after you review it, tell me when you're done reviewing it, and then we'll call the witnesses in. All right. If you or any of your friends or anybody you know have been involved in an auto accident, a slip and fall, an animal attack, or bitten by an animal, please give us a call. Yes. We also do that as well. Everything okay. Is everything okay? Yes. At this time, we need the witnesses to make it official that they actually see your signature. Okay. So if you could have them come in, I'd appreciate it, because I believe you told me you brought them with you. Yes. Yes, Okay. we did. Let me get Can you do that, Xander, for me, please? Okay. Come in. Hey, boss. Oh. How you doing? How you doing? M byen kontan rekonèt ou, men. Pa gen pwoblèm. Bon patnè pou li rete pou byen de tan, men, konprann? E bra dwat li ye, konprann? Bon, wi, se ou menm m t ap tann, paske tout bagay yo sanse fini. E mwen gen tout papye yo la, se sèlman pou siyen yo, apre sa, pou nou fè tranzaksyon de wire, se wire l ap ye. Se sa 42 a 40. Yeah. E m te gentan di w konbyen lajan l t ap ye, wi? Yeah. Se 200 000 dola. Li pa ka rive plis? Non, se 200 000 dola li ye. Oh la la, ok, that's okay. Yeah, ok. Yeah, so, yeah, yeah. N ap fè la. So, kisa w bezwen la, pa egzanp? Bon, m ap bezwen lisans ou. Yeah. Sèlman w ap siyen la pou mwen, lè fini, apre sa m ap mete nimewo lisans ou. Ok, ok, ok. Apre sa mwen menm, m ap notarye l pou ou. That's fine, that's fine. Ok. Mwen wè sa m t ap di w la, men, tout bagay anfòm poze la, m se yon nèg ki anfòm, anfòm, men, ou wè. Ah, m byen avèk 200 000 dola. Ah, pa pwoblèm, man. Man. 200 000 dola, pa pwoblèm, man. Ouh, mezanmi, jodi a legliz la gen yon ti jan two ta. Ouh, Jezi oh, mèsi Seyè. Mèsi Jezi. Bon, m pral pran yon ti repo la. M pa kouche anpil non, pran yon ti repo. Kouch la tout rèd la, tout soulye. Pran yon ti repo la, m wè si m ap fè yon ti kouche la, m fatige. Oh God, kounye a kisa m pral fè la? Mezanmi pou jan manman m te pale m kòman m pral fè rele manman m kounye a? Oh my God. Kisa m pral di kounye a? Kisa m pral fè? Ah, kounye a m vin fè ti kouche sa la, telefòn sa ap sone la mezanmi la. M gade sa k genyen non. Alo? Oh oh! Michel? Sa w genyen? Sa w genyen? Epa w kriye? Ebyen ok. M ap vini. Ok. Babay pitit mwen. Babay. Manman m pran nan zen. Sa k gen la pitit fi m nan? M pa konn kisa m pral fè. Kisa w genyen? Pale avè manman w. Kisa w genyen? Zene pran tout sa m te genyen men kounya men yo voye papye eviksyon ban mwen manmi m pa konn kisa. Zen 2. Manmi m panse se t on bagay serye mwen pran kay lan mwen mete sou non m mwen pran tout bagay mwen mete sou non m. Gade yon zen! Zen, gade travay Zende avèk pitit fi m nan. Kisa Zende fè? Mezanmi! Ki kay Zende pran nan kay Rigo a? E pa vre. E pa vre. E pa vre. Ditou, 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 e pa vre. Valè pale m pale w pou jèn gason sa a. Depi m te wè jèn gason Zende sa a, m te deja wè l pa vin fè e pa anyen l t ap vin regle. Wi, se pa sa m bezwen kounye a. Kisa w bezwen tande? Valè pale m pale w, mwen pale w, mwen pale w, ou pa janm tande m. Kisa w bezwen tande nan men m ankò la? Li pran 200 000 dola sou kay la. Hey! Sa m pa konnen manmi. Jesus Christ! Jesus! Kòmsi Zende sa m te wè vin danse anndan vye kay Rigo a la a, se li menm ki fè gwosè aksyon sa a? Kounye a, kounye a, sa k pase la? Sa k pase la? Yo mande w kay la? Yo mande m kay la. Yo bezwen m sòti nan kay la, m pa konnen ki kote pou m ale, m pa konnen. A men kounye a la sa m pral fè la, fò m rele Rigo. M pa gen lòt chwa non, se Rigo pou m rele wi. Oh, pitit gason m nan, oh, ou gentan rive? Oh, m byen kontan w rive la. Oh, cheri, kòman w ye la? Oh, men antre, antre. Ah, men konsa m wè la, pandan w ap antre la, m wè tout machin sa yo la. Pa konn sa k genyen. Men m antre. Ok. Men, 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 dlo manje m vin la. Manmi sot lè. Non, non, Kòman w ye la? Ou voye dlo nan figi m kounye a w bezwen manyen frè m? Ki koze sa? Mezanmi, m sot legliz la la, li rele m. Talè m pran valiz mwen menm, m kouri vini. Bon, kanpe, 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 manman. Manman, kanpe. Dlo nan zye, l ap kriye. Manmi rele m, m vin la. Silvouplè, kanpe lwen. Manmi, m ta padon. Anben, bon, kounye a, n a fè yon ti chita. Pou m ka rakonte w sa l rakonte m, mwen m pa konn se sa l di m. Ou konprann? Ou konprann? Se sa l di m. Fè yon ti chita. Chita, pitit fi. Chita, chita, chita. Men dlo nan zye. Dlo pa ka seche nan zye. Non, ban m al pran, ban m al pran lèt la pou w wè aksyon. Pou w wè aksyon. Ban m al pran lèt la pou ou. Sa gen lè w kriye a. Mwen menm ki t ap ba w konsèy pou. Mezanmi, Rigo, pitit gason m nan, men li, men li, wè, wè pa la men, men li, men li. Ti player w te wè k ap danse anndan vye kay wa la, men li, men li, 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 li pou wè. Pou wè aksyon. 200 000 dola. Ya, 200 000 dola, Zendè vann kay la sou li. Zendè vann kay. Kay m achte a? Men. Hey, Michel. Hey, hey, hey. Pale. Oh, please. Ki moun, ki moun, w ap di m please, poukisa w ap di m please la? Sa genyen? Oh, hey, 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 Michel, Michel, èske w vle m pale? Si w vle m pale. Kite l pou pou wè si sa ka si ka sove kay la pou ou. Kite l kite l pou wè si ka sove kay la. Kite l fini li lèt la. Ok, Michel, ban m di w yon bagay. Sa vle di se player a, pa sa? 200 000 dola, misye se yon gwo jèn. Kòmsi an nou pale pawòl serye Rigo, pa gen anyen ke w ka fè, pa gen anyen kòmsi la pou ou ka fè. Mami, ban m di w. E sa k fè m te di m pa gen nan pran fanm Ozetazini ankò. Fanm pou m pran, se ann Ayiti pou l ye. Pou mwen, m santi m fè yon move chwa nan vi pa m. E Michel, tande byen Michel, pa gen jwèt non. Kò. Ti pitit la se yon bon ti pitit leve nan levanjil byen pwòp. Aben, aben kounya. Mwen li jwenn avèk yon vye zanmi, yon e zanmi ki pran tèt li, ki chache yon vye vye nèg yo rele Zendè. Ok, e pa li, men sa Zendè fè. Mami, Michel, e lè w te mete, lè w te mete men nan kòlèt mwen, e pou player a. I'm sorry. You sorry? You sorry? Please, wait, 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 amen, wait, kounya. Wait, pa, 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 please, wait. Wait. Ok, ban m di w bagay, Michel. E Michel, ban m di w bagay. Ou vle m fè w bagay, wi, cheri? Oh, m ap fè w bagay pou baby. Ah, men cheri, tande, tande non, Michel, tande, tande. Baby, m ap fè w bagay pou cheri. Ok, cheri, chita, m ap fè w bagay pou ou. Mwen la, m ap fè w bagay pou baby. Tann, tann, m ap fè w bagay pou baby. Tann, m ap fè w bagay pou mi amor. Hello? Hey! Ou konnen kiyès sa? Non, m pa konn kiyès sa non. Kiyès sa? Se Michelle. Kòman w ye? M byen, ou menm? Mwen la wi pitit. Ou wè depi lè w fin lage sa y ap bay pou zenden an, pitit, se sa nèg sa bliye l pa fè m. Li fè m transfere kay sou non l, li pran machin mwen te genyen an, lè ou sonje ti bobota m t ap kondwi an, mwen te ba li li, kounye a li di l pa vle l, so m oblije ba li lòt gwo truck Rigot achte pou mwen an. So, kay lan menm menm nan, li pran 200 000 dola sou li. Men kounye a men yo voye papye pou m kite kay lan, m pa konnen kisa pou m fè. Oh, mwen menm, m pa konn afè bagay konsa pitit. Depi lè m fin fè konesans avè zenden sa. Ou kwè w bliye m, ou pa janm sonje telefòn mwen, kou sa pase mal la e lè sa w ap rele m? Cheri. Ah, ou pa bezwen rele m pou ban m zen sa yo, paske lè sa te bon. Ou pa t janm konn rele m. Kounye a lè sa pa bon tou, ou oblije pran l ansanm avèk nèg ou a. Paske se konesans sèlman m te fè w fè yon moun, ou gentan al kole kò w avè l, ou te konnen w te gen nèg. So, m pa gen tan pou bagay sa yo kounye a la, paske se nan konpitè a m ye m ap fè devwa mwen, m gen anpil bagay pou m fè la jodi an. M pa gen tan pou m al pale, oke, babay. Koute, koute sa m ap di w lan non. Pa rele nan telefòn sa ankò tande, bliye l. Jan lè w te bliye l la, tounen bliye l ankò. Babay. Hello? Oh God, ti bouzi an fèmen sou mwen wi.